Shit! Misye sanble yon moun m konnen wi. Ah, misye saj wi, m pa pase la pa sanble. Misye sanble a Chedley. Men, kèt. Mwen fè yon ti reflechi pou wè. Charlo! Ah monchè! Yo, sa k pase menn? Ah monchè menn, m wè m pase la menn, m wè ou sanble yon moun m konnen menn. Hey! Gad kòman misye vin gwo, si m pa sonje e ti chòv la k fè m wè e wi menn. Depi piti w ap leve mennen m de bagay chòv sa, m di w bagay vèt o sa. Ou ni kwè menm mwen gen yon moun ki tonbe nan chòv mwen menn, gad yon nèg mesye. Ti chòv la k fè m wè e ou vre wi menn. Sa w regle menm, ann kite sa menn, sa w regle menm. Mwen jodi a la, ti grenn sa fò m tou ale avè l. M pa vin sou pa ka la pou granmesi. Kèt, ban m fon jan m rive sou li, se baz. Ok. Bonswa demwazèl. Yo, sa k gen la menm? Yo, m pa nan sa k gen la avè w non frè. Poze men, m konnen. Si nèg ap gade sa yo ka fè. Kòman manman w ye menn? Gran frè w la menn. Kòman w pa ko fè kite w soti jan m konnen nèg sa tchak. konnen, men, nèg ap antre nan laj, men, nèg ap chèche mete matirite granmoun sou yo, men, ou konnen. Nèg ap jèn jan, men. Apre sa, ou te fini ak lekòl la, men. Monchè, nou gen anpil tan n pa wè, wi. Ti frè non, men, e pa bon wè m bliye w, monchè, men, sa w ap ban m la, men. Wè m bliye w, men, yo. Monchè, mwen, m di w sa deja, si e pa ti chòv la, men, m pa wè w non, men. Sa k pase? Kite ti chòv sa la. W ap fè m goumen avè w la, men. M fè gwo w ap gate zanmi an, men. Sa k pase, men? Di m non, sa k pase? Ah. Frè m, frè m. Sa k pase, men? Di m non. Monchè, nou tou la, men. Nou tou la, nou poze. Sa k jere, men? Di m non. Ah, ou konnen gen lontan n pa wè, men. Fò w ban m sa k pase nan tout tan n pa wè yo, men. Monchè, pa gen anyen k fèt, men. Kijan manman w ye? Kijan manman w papa w ye menn? Yo, ou konnen menn, e manman w ki konn jere m menn lè n konn ap jwe menn, ou konn di a ann al frape bò manman w nan non menn, ap kite ti grate mwen, di m non menn, sa k pase, kòman manman w ye menn? Bonswa, mesye. M ka ede w? Ede m? Wè, ou ka ede m. E kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Bon, malgre matine an te kòmanse mal pou mwen, men pou le moman, tout est vrèman 35 pousan. Akoz de ou. E vre, sa k pase? Bon, pou le moman, m ka di, pandan m ap antre sou pak lan la, epi zye m fè aparisyon a ou menm. E dikou, m pa ezite vin pale avè w, e sa fè ke pousantaj kè m vin ogmante. E se sa k fè m byen kounya. Depi sou je w, byen w sanble avèk yon bon vakabon ke yon moun serye. Depi sou pawòl sa yo, m wè w ki ta pale. Kilè w sot etidye w la, yè swa? Etidye? Monchè, istwa manman sa menm, se yon istwa ki vrèman tris menm. Yo, sa m pral di w la la, m konnen l ap fè w mal anpil. Men, m ap oblije di w li menm. Konsènan de istwa manman m nan menm, mòde a mouri menm. Kòman sa k pase a? Sa m ka fè w menm? Mwen bagay avè w? Kòman sa, menm seri la pri ban mwen pa mwen non papa. Jodi ki jou? Mwen pa kontan vin etidye chèche. An regade w sèlman, mwen esplike nou tout pawòl. Wi, m wè sa. Antouka. Men poukisa w di nou vakabon? Ou ka eseye fè m konprann nou vakabon sa? Antouka, m pa konnen non mesye, m jis di yon bagay. Anfèt, al gade tèt ou nan miwa epi w ap wè a kisa w sanble. Sanble a yon imen, kòm tout moun. Imen. Je w pa montre sa non. Je m pa montre sa. Sa vle di se je m ki montre m son moun. Ok mesye, di m byen. Ou vin la, ou bezwen enfòmasyon oubyen? Shit! Manman wi menn! Manman m mouri menn. Yo papa m mouri menn. E sa k pi rèd la menn, bandi antre lakay nou menn. Yo fizye manman m devan m menn, yo fizye papa m devan m menn. Oh! Sa w di m la Chalo? Yo. Shit man! Istwa sa tris anpil menn. Hey, ou pase baz. Pa imajine w menn, jan manman m t ap redi menn. Oh. Tout bagay menn. Apre sa menn, kote w ye, kote w lage kò w menn? Pou l pran swen m. Fèt nou pase yon ensten. Mwen swete madam Kimi mwen te kwè kounye a ou konn nan vivan. Ah, ou serye la? Mesye a fè m griyen dan m ankò. Antouka, depi sou non yo tou gentan wè kiyès ou ye. Bon, pou non sa, mwen te kwè w ap jwenn foutbolè, epi w ap jwenn prezidan ki te vote l tou. Mwen te kwè si m pa yon powèt, m ap vin ladan yo. Kòm ou deja di m se yon powèt. Gen yon non pa di wi. Nan non sa tou, m ap jwenn yon vakabon. Yon nèg ki pa serye ditou. Ok, m dakò avè w, w ap jwenn yon vakabon, men pèmèt mwen di w sa, ou pa ka chanje vakabon san moun serye. Jounen jodi a menn, m ap viv ak yon kouzen m menn. Yo, sa fè m tris anpil menn. Dèfwa menn, pou manje menn, yo manje menn. Men, ou konnen depi ou pa gen manman, ou pa gen papa, ap gon vid kanmenm. Ap gon vid kanmenm menn. Yo, e sitou, m fin lekòl la menn. E m pa t ko di w sa, m fin lekòl la. M aprann. M pa ka jwenn okenn travay menn. Ou ka chita, imajine w chak jou chita sou kont yon moun e li k pou ba ou. Ou pa ka fè anyen si l pa ba ou. Ou pa ka fè anyen. Bro, m konprann. Jodi lendi men, sa k pase? Jodi lendi, ou gen randevou avè m depi samdi. Ah, monchè, yo, bon, sa k pase, man? Sa k pase? Yo, m al kot moun nan, man, so, m pa jwenn moun nan, yo di moun nan sòti, man. Sa k pase? Kòman l sòti? Pandan kòb mwen nan men w lan, wi. Ou kwè nan tèt ou tou, papa. Papa se yon bèl timoun, donk m ka pa kwè nan tèt mwen. Oh. Se yon frè fè m kwè nan tèt mwen. Ou se. Men e m ap felisite w pou bote w. Se yon bèl. Mèsi. Pami tout fi ke m konn rankontre sou wout mwen, ou nimewo 1. E m rete kwè menm si yon lòt moun t ap fè top la, ou t ap toujou nimewo 1. Ya, nou souvan di sa, wi. Men tank nou wè yon twin, li toujou number one. Kon pral yon dezyèm, li pral toujou number one. Menm kon yon dizyèm, l ap toujou number one. E pa nou menm gason. Yon sitiyasyon. Se vre m pa wè w lontan se vre. Sa pase nan do m, sa fè m tris. Men nan moman la m panse nou kwaze, m panse n ap fè echanj nimewo avan w ale pou n pale plis. Se vre ou esplike m istwa pa w, yon istwa tris vre, men mwen menm tou m gen yon istwa k pase m. Se vre talè w sot di papa m tchak men. Se vre papa m konn ap pale m vre. Si m di w sa k pase m nan jou a. Bon, m pa santi m ap viv menm non menn. Mwen menm tou menn. E la m te ye menn. E papa m ki konn ap voye je sou mwen. Yo, m di w, lavi a se konsa l ye. Nèg sa yo se konsa yo ye menn. Nèg sa yo pa reflechi avan y aji menn. Konsole w menn. Manman menn, yo fizye l devan m menn, devan m menn. Sa chouchou. Ou di menm ke nou wè dizyèm li t ap nimewo 1. Mete kò w se nimewo 1 jiska lenfini. Ah bon, ou serye la? Antouka, e pa moun tankou yo ki di jan de pawòl sa. Ki jan de moun ki di? Nèg a vès? Konpòtman w pa parèt vin pran pòz ke moun w ap pran pòz li a la. Vizaj ou, figi w, je w, dan w, pi lavi mwen pa moutre l ditou. Ki jan de moun ki moutre m li? Oh, ou tou wè, se yon moun ki lage nan lari a k ap chache pitit timoun pou koze. Wi, sa w di a se yon gwo bagay. Ap chèche. Vrèman wi, m ap chache. M panse m twouve. Ou serye la? Paske m ap chache lontan. Se rezon ki fè ou pa wè m akonpanye. Paske m ap chache m pa ka jwenn. E m ap chache yon moun ki ka konprann mwen. Ah monchè, sa w ap fè m la? Kòb mwen pa gen nenpòt 4 jou, yo m pa nan bagay sa papa. Oswa w ban m kòb mwen papa, oswa kote m kwaze w fè m fè bra kale sou ou. Èske se pa patnè m ye menm? Sa w ap fè m konsa? Patnè nan kisa? Se patnè m ye ou ye, ki bò, ki bò? W ap jwe yon bagay pou mwen. W ap fè m ri menm. Sa fre? Ah monchè, sa w ap fè m konsa menm? Kisa m ap fè? Ah monchè, w pa ka fè m sa menm, m di w m ap jwe yon bagay pou mwen. W ap fè mwen jwe bagay la menm. Ebyen tou jere. Pi ba la m rete wi menn. Yo, konsole w wi menn. Antouka, e pa tout bagay ou di ki merite repons. Gen de bagay yon moun di pou ou, li mande pou inyore l. Ou menm, m pa kwè m pral pran tan chita ap reflechi ak sa w di pou m ba w repons. Bon chouchou m pa kont ou. Men m rete kwè, apre kèlke tan ankò, w ap eseye konprann m ap di w. Mesye li lè tou pou lage m wi paske jan m ye la m gen egzamen m pa kwè m ap bat ou ka deside ale m pa konn kote ou ta prale si se kèk moun ou gen la Ok, pa gen pwoblèm. M ap eseye voye w ale men èske w pa ta pataje nimewo w avè m? Si toutfwa m pa ta wè w sou plak la la m ta eseye rele w pou m konn kòman w ye e kijan w leve. Nimewo m pa ladan l e m pa lage nimewo m nan men timoun. Non, pa enkyete w. Nimewo a, m ap bezwen l pou lòt bagay. Konn kijan w leve, si w manje, epi konn kijan w respire tou. Dezole mesye, m pa ka pataje nimewo m avè w. Men w pa gen yon rezo sosyo ke m ka trouve w sou li tou? Menm ke m te gen, m pa ka pataje l avè w. Se fini. Se mwen ki m pa janm bliye, m pral eseye chèche l. Avan ke w ale, pèmèt mwen bo sa. Si toutfwa ke ou vin sou plas la, lè w gade sa, w ap sonje gon jenòm ki te ofri m konsa. Antouka, mèsi, mèsi. Orevwa, mesye. Orevwa, madanm Camille. Dakò. M espere w kote yon lòt fwa. Ou pa gentan mouri? Mouri? Ou ka tiye m ak lanmou ke m gen pou ou. Mesye, m gentan ap li la. Sa vle di wè ou gentan pa enpòtan la. Pou m Ok, m ap kite w li lespri w. E moun ou te rankontre a. Pwochèn fwa. Bye. M poko ka jwe bagay la. Bon, si m di m sou kot moun nan m pa jwenn li menm. M pa nan grimas sa non pa kote m kouto m ka bat wi frè. Ah monchè, sa va rive, li bezwen riske la monchè. Sa w fè m konsa la? Oh, m fò al nan Biden wi. Biden baz. Konnen men nèg ap jwe ti jèn jan an Ayiti toujou men. Mwen sa m di w la men. Wi men, enpòtan wi baz. Yo, m pap ka fè twòp tan non baz. Avan kouzen m ap vin, kouzen m sa tèlman tchak lè l rete. Sa vle di si m fè plis tan deyò la, lè l rive, lè m rive lakay la, li gen dwa fache. Yo, sa m te ka di w menn m la pou ou. Nenpòt lè w bezwen konsèy, nenpòt lè w bezwen pale menn ou konnen depi lontan m la pou ou. Ya menn, M ap tann ou m konn sa menn. Depi m rive lakay la, m ap rele w menn epi pou n pale menn. Tout sa n gen pou n pale menn. Yo, met cho men, ou rele m pou n ka pale men, ok baz? Yo, m kontan wè w men. Epi tou, sa w gen pou ap fè la menm? M di w men, yon ti lè di men. Sa m di w konnen m ap tcheke flannè e flannè e flannè men, yo. Yo se la men. Kot nèg 14 Non, di m manti. Ah, monchè Chalo. Depi maten, men, m leve m ap chèche w m pa ka wè w. Monchè kouzen, e pa fòt mwen non kouzen. Ah monchè, ou ka fè m fou tou. Ou ka fè m fou Chalo. Si depi maten m leve m chèche w, m al kot zanmi w lan anba m konnen w te genyen an. Misye di l pa janm wè w depi avan yè. Kouzen, e pa fòt mwen kouzen. Se pandan m al dèyè a, m t al dèyè yon bagay, epi m tou kwaze avè yon zanmi m te pa t janm wè depi lontan lontan, se sa k koz m pran ti tan sa. Men non Chalo, m pale w pou bagay zanmi sa. Zanmi, zanmi e nan vye twou yo pral lage w. Nan vye konsèy yo pral ba ou. A Chalo monchè. Oh mesye, dat m fin lekòl, m rete la toujou m sou kont paran m pa ka chache okenn travay pou m fè ak tèt mwen. Ah, alon vye peyi moun ap viv menm, vi sa nwizib wi. Manman! Manmi! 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 Wi Kimi, sa w genyen? Wi sa tifi sa dwe genyen l ap rele moun konsa? Dat w ap pase mòp sa. Antouka cheri, ann fon kite l, ann chita non, vini vini. Chita. Men mwen vini. Mwen sa kote m ye la menm? Ah, pou dat mwen m fin lekòl, m chita nan kay la la, m pa janm ka jwenn anyen pou m fè. Tout sa m chache, m pa janm reyisi. M santi m nwi nan kay la. Sa w vle di pa la? Nou pa pran son ase pou ret chita anndan kay la? Ah, manmi, sa k fè m mal la, se paske mwen depi lè m fini, m ta sipoze bay ou menm a papi manje, m chita sou kont mwen chak jou, e nou k ap ban m manje, e lè papi bay kòb, m pa menm ka met 25 goud pou manje a pi gou toujou. Men se pa ou menm, se fòt peyi an, m pa kwè pou m gon sèl grenn pitit ki ni pou w ap plenyen paske w pa bay kòb anndan kay la. Sa pawòl sa vle di? Oh! Mwen m panse pèdi w pèdi wi. Si m gon moun m pa wè depi lontan mwen kontre l la fòk pa la ou ka konprann. Sa son randevou te gen. Bon moun ou ta pral ou annik leve konsa ou gentan rankontre yon moun. Ou pat janm konn di m sa non Chalè, piga w nan fanm non. Mwen pran m koze pa nan. Ou konnen tout sa m ap fè m ta di. Men men sa m ap di w frè m. Kòm m gon randevou avèk patwon m nan anba. M gon kòb pou m al dèyè nan men l. E se si m panse tout bagay gentan jere lakay la. M fè manje l ka, lè konsa l kapab frèt. W a chofe l sou fou a. Men sa, men sa pou ou jere m nan pandan semèn nan. M tande w nan zanmi, mwen m pa t janm konn bagay sa. E se pran kondisip ou a m te konnen. Bon kounye a kote w jwenn lòt zanmi sa? Monchè kouzen, zanmi sa yon zanmi ke m te leve avè l depi piti. E se si nou fè anpil eksperyans ansanm. Pa rapò avèk jan bò lakay nou te vin ye, ou konn tout istwa nou deja. E nou te vin, tout moun te vin demenaje, nou pa t janm kwaze. Chalon ban kè m pou wè. Èske w wè jan kè m ap bat? M al pitit ou plis ke pitit mwen wi menn. M konnen te deranje m. Ou konnen kanmenm. Wi, m konprann, men peyi a pa ofri w anyen ke ret chita anndan lakay ou non, se sa k fè nou ofri w tout sa w gen bezwen pou pa fè vye tenten wi Kimi. Sa vle di ou santi w pa alèz anndan kay la? Se pa sa m di non manmi. Non, se sa w vle di. Se yon peyi jan l ye a la, nou fè tout sa, nou voye w lekòl, ou fè fakilte, nou ba w manje, nou ba w bwè, nou ba w telefòn, nou ba w tout sa w gen bezwen pou w ap plenyen paske w pa ka travay? Ah non pitit, vant ou twò plen la. Epi m te gen afè m t ap fè dèyè a pou sa w te rele m nan. Enben ok manmi, sorry, an m bay savann. Mèsi. Ou konnen, konsa wi yo toujou ede m. Mèsi anpil. An pasan, m gon lòt bagay pou m di w wi. Sa l ye la ankò? Mwen ou konnen, e, avan tou, ou konnen avè w m plis alèz paske m pi estrik. Papi pa janm alèz ansanm avè m epi lè m ap pale ansanm avè l li toujou vle fè bri sou mwen. Li pa janm konprann. Ay, di mwen ki sitire a, Kimi. M pa di sa non manmi, men m pi zanmi w nan kay la, m plis alèz ansanm avè w, m pi pwòch ou. Men. Men pale cho pitit, m gon bagay m ap fè dèyè a la pale vit. M di ok, m espere w konprann mwen manmi. Si pou m konprann m ap konprann, si pou m pa konprann m pral di papa w sa. Ebyen ok. Tou dènyèman an, pandan ke m te chita sou pak la, m te kwaze yon ti gason, anfèt. Ki kisa? Men m pa t ba l nimewo m nan manmi kanmenm, mwen apresye l, m te pataje sa avè w. Mwen nan fò sniper pase la mwen si yo pa arete w wi. Men kouzen sa pa poze ankò. Yo epi sa w pral jere m. Mwen afè zanmi sa w pale m nan, fon jan pou mete l de kote. Se pa pase ke m pa vle w gen zanmi non. Gen de zanmi w genyen li vin plis kon frè. Li vin plis kon fanmi. Men gen de zanmi ou genyen, se li menm ki pral lage w nan trayizon. Jodi a l kapab bon zanmi w, demen l vin pi bon, pi vye ènmi w. Kouzen, m konprann tout bagay, men, moun sa ke m ap pale w de li a, se yon moun de konfyans. Se yon moun depi lè m piti, li pa janm ban m move konsèy. On moun depi lè l bon. Kote ki lè w te konn bon konsèy avèk vye konsèy sa? Moun ki konn bon konsèy la, se yon moun ki eksperimante, ki viv de konsèy deja. Moun ki konn vye konsèy la, se yon moun ki pase tray deja wi Charly. Wi kouzen, men m pase tray deja. Ki tray ou pase a depi aprè lanmò manman w? E a lakay mwen ye m pa ba w tout bagay? Sa bon m pral di sa. Bon manmi m di w yon bagay. Manmi, manmi. Manmi talè banm diw manmi. Sa w pral di m nan la? M poko renmen avèl non manmi. Men m pral di papa w sa. Nou ba w manje nou ba w. Sa w bezwen menm ki fè w cho konsa Kimi? Papa w m pral di sa cheri. An ou bezwen mennaj? Tout pwoblèm nan kò m. Oh epi w ap bat mwen isi a. M pa di sa non. Ay di mwen k pwoblèm nan? M pa di sa non. Papa w m pral rele pou ou. Cheri! Cheri! Chalo, m gon ti pale pou m fè ansanm avè w. Antoulèka, pou lemoman, m pa vle jan de zanmi sa yo pou ou. Lòt semèn nan pou m pa pran w nan pòs, lòt semèn nan pou m pa tande w nan vòlè, lòt semèn nan pou m pa tande w nan tout vye bagay, zak kidnapin k ap regle deyò a. Chalo. Kòm m rele papa w, li pa reponn mwen, li genlè fou vire. Men fò m konsilte papa w dabò. Paske w konnen li gason kay la, e depi sou tèt mwen, m pa ka pran desizyon pou kont mwen. M mèt kwè m avè w, men gen bagay ki menm m p ap pran yo. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou manmi. Al lakay mwen menm m pral pi ba la m ap tounen vin kote w. Mwen ok kouzen fè pridan. A pa gen pwoblèm. Ya. Ouga men. Mwen ti malèz nan vi sa non. M pa ka pale avè yon zanmi. Nèg la li menm lè l soti fè tout tan l pou yon ti zanmi m ap pale nèg la ban m pwoblèm. M pa santi kò m twò byen non. M gon pawòl pou m di w wi Cheri. Non, ou di w pa santi kò w twò byen, bon m pa konnen sa k ap fè w mal nan kò w. M pa konnen sa w genyen, sa w genyen paske avan m soti m te kite w trè byen men kisa k pase w cheri? Di m ou pa la mari w. Cheri yon tèt fè mal m genyen bebe, pa enkyete w. Kisa, èske se tansyon bagay sa yo? M pa konn kiyès, si se tansyon, si se sik la k ap monte a demwazèl nou wè isi a la men m pa anfòm. Li ta fè m pa anpè la. Ok pale a mari w. Kisa w genyen? Ou konnen avan yè m t ap pale avèk Kimi, epi li ap plenyen, malgre nou chèche travay, li chèche travay, li pa renmen lè n ap ba l manje pou l pa met ladan l. Pa yon jèn fanm. Yon jèn fanm, kòman pou yon jèn fanm, m pa konprann men jiska prezan m poko ka klè de sa w ap di a. Li bezwen travay. Li gen li nan laj pou l ta sipoze ap ba nou, nou fè ase. Bon, ok, daprè ou menm antanke manman, kisa w panse de sa li di a? Pou n gon sèl grenn pitit la pou l twò lou pou nou cheri. Mwen menm, li pa enkyete m nan anyen paske Dye fè gras, m ap travay, tout sa ke l bezwen, li jwenn li, li alèz. Poukisa l bezwen travay? Ebyen cheri, li menm li pa alèz li menm. E travay li bezwen, e kòb li bezwen, rantre lari bezwen pran. Gon lòt pwèl pou m di w ankò wi cheri. Pran ti dlo pou ou oubyen m mèt di w sa konsa? Bon, ou konnen menm si laj la ap antre se vre, men m gen kouraj. Kòm m pa konnen sa w pral di m nan, m pa konnen, m wè w fè yon soupir. M wè w fè yon soupir, respire. Men kòman sa se fèt? Pale m. Li gen gason k ap file l. Kimi? Kijan w tande? Sa se yon lòt Kimi, men se pa Kimi pa m. Kòman e pa Kimi? Kote w pral? M di w sa se pa Kimi pa m nan k ap pale. E ki, e kòman pitit, konbyen pitit ou gen isi a? Ou gon sèl pitit. Men yo chaje Kimi nan lari a. Eben, Chaje Kimi nan lari a. Kimi mwen menm avè w fè a e Kimi sa k ap bay pwoblèm. Kimi pa m nan. Kimi mwen avè w chita n fè a eben e li k ap bay deran. K ap bay deran. Vwala. Èske w gen prèv de sa w di la? E Kimi k te di m sa avan yè wi. Kimi? Bon, e, non, e, non, tande. Non. Tande, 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 tande. Kòman li itilize kò l tout li menm pou l di w sa? Kòman Kimi fè kanpe devan w? Cheri. Antanke yon ti jèn fi, m mete l lekòl, m ba l edikasyon, tout sa l gen bezwen. Bon, pandan se tan w ap pale a, m poko konprann langaj la non. M poko konprann. Li fini lekòl, li gen tout dwa l pou l renmen. Li gen tout dwa l, ou pa oblije ap fè gwo sa konsa. Kimi nan laj pou l renmen. Men twò rapid, rele Kimi, mande Kimi eksplikasyon de sa l t ap di la e fè l bon nouvèl la. Men ou menm, ou di Kimi nan laj pou l renmen, pou mwen negatif. Talè, talè, ou pral pran kay la nan menm avèk tout Kimi pou fè sa w vle. Fò pa wè konsa cheri, fò pa. Kòman, kisa m pa wè? Rele Kimi pou mwen. Kimi poko nan laj pou l renmen. Kimi, ou di m ki nan, enben mwen menm. E mwen k potorik gason kay la, mwen menm m pral pran otorite m antanke papa. M pral pran otorite m antanke papa paske gen anpil paran demisyone, mwen menm m pap demisyone. M pap demisyone mwen menm. Men cheri fò pa fè tout kòlè sa yo. Poukisa m ap depanse? Kimi!